Kèt mesye, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. M renmen toulè de ti mesye yo. E m pa ka avèk toulè de. Bagay sa pa bon, m pa t leve konsa. Men m renmen toulè de. Nan ka sa, sèl Kimi ki ka ban m yon konsèy. Ban m rele manzè. Alo? Alo, Kimi? Kòman w ye la, kòkòt? Anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Ban m di w non, m bezwen w trè ijan. W ap ka vin kote m? Mwen nan testè lan. E vre, ebyen, ban m 5 minit. M ap rive sou w la nan 5 minit. W ap la nan 5 minit? Enben oke, m ap tann ou kòkòt. Fè rapid wi. Se ijan, m bezwen w. Eben oke madanm. Ya. Fò m tann Kimi vini pou m konn sa m ap fè. Paske se bon zanmi m li ye, li pap ban m move konsèy. Sèl Kimi ki ka di m sa pou m fè nan sitiyasyon sa. Hey, sa k gen la? Oh, poze wi. Dat m ap tann ou la. Ah, non, mwen m ye. E ou k fè telefòn mwen sone, depi m avè w. Ah, m tèlman bezwen w la, pitit. Ou konnen. Met pou mwen. Ou konn bagay yo deja. Ou konnen se de mennaj m genyen. Men sè m renmen tou lè de. Sa se sur m renmen tou lè de. Men m pap janm ka rete avèk yo tou lè de, bagay sa pap bon. Ebyen se sa m te di w, m te gentan di w sa deja. Enben se sa m bezwen yon konsèy, m bezwen konn sa pou m fè. Se youn pou m chwazi. Si m rete avèk tou lè de bagay la pap bon pou mwen konsa. Nan ka sa w vle rete avèk yon sèl? M bezwen rete avèk yon sèl. Men w renmen tou lè de. M renmen tou lè de, men m ap reziye m pèdi. Men w pa konn si tou lè de renmen w. M pa konnen. Ok. Men kisa m ka di w. W ap rele youn ladan yo. A vrè di, w ap rele tou de wi. W ap rele youn, w ap met may. Ou gen dwa rele l, w ap di konsa, w ap met may ou fin pale epi di konsa, cheri m pa ka fè pitit non. Selon repons li ba ou a, kenbe l. Ah, m konnen w t ap ban m yon bon konsèy. Rele lòt lan, di l menm bagay la. W ap balanse toulè de repons sa yo pou w ap wè kiyès ki renmen w, kiyès ki rete ansanm. Mèsi bokou sè m. E sa k fè m te rele w, m konnen sèl ou menm ki te ka ban m yon konsèy nan ka sa. Non, m pral fè sa. Mwen m te gentan pale w lontan sa pou poze avèk bagay sa. Wi, m bezwen fini avèk bagay sa. E mwen. Sa w di m nan m ap fè l pou m konnen avèk kiyès m ap rete. Enben ok. Men mwen m pa rete non. Konnen nan mwen m te. Enben dakò. Dakò ak sa m pral fè. Ou wè sa m te di, m te konnen Kimi t ap ban m yon bon konsèy. Sa k fè nan lavi fò w toujou gen yon bon zanmi, yon moun ou fè konfyans. Antouka, m pral fè sa l di m nan, m pral rele mesye yo la pou m konn sa m ap fè, m bezwen fini avèk bagay sa. Ban m rele Bacha. Cheri! Oh cheri, ou m t ap rele la. Kiyès ou t ap rele la menm? Ou menm m ap rele. Ah, ou konnen se la pou m jwenn ou. M te pase lakay ou a, kounye a menm manman w di m li fè yon ti deplase la. M pa menm fè ni de, ni twa lòt kote, se la m pase. Sa k genyen? Ah, yon bagay m bezwen ijan la, e sa k fè m t ap rele w. Pale avè m cheri, m avè w. Yon bagay m gen pou m di w. M ap koute w. M pa vle w fache non cheri. Non, pa enkyete w, e pa mari m ye. Èske w pa renmen m? Wi, m renmen w. Ou p ap di m anyen pou m fache cheri. Konnen m renmen w. Enben ok, ou mèt pale avè m. Non, m pa vle di w li pou w fache. Ah cheri, ou konnen m pa renmen lè w fè m sa. Cheri, pale avè m. M pa vle pou w fache, ou pwomèt mwen w p ap fache cheri. M p ap fache cheri. Enben, m di w. Ou konnen. E avan yè, m t al lopital. M te di w sa w konnen m t al lopital. Ah wi, men ou potko di m sa k tonbe vrèman non. Kounya la. Cheri, ou di m ou p ap fache? Cheri, m pa renmen lè w ap fè m sa. Sa m ap di w la grav anpil wi. Cheri, pale avè m nenpòt sa w gen pou di m nan di m li pase se bon si w pa di m kiyès ou pral di. Bon, ok, m di w. Kounya, e doktè a di m konsa, m gon pwoblèm, m steril, m p ap ka. Cheri, ou te di m ou p ap fache, ou pa fè m sa non, ou te di m ou p ap fache. Non, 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 non. Tout pawòl pou di men sa pa ladan l. Kisa w di m ankò? Premye fwa w te di w fanm steril, m steril, m p ap ka fè pitit. On bagay m gen depi lè m piti. Ban m di w byen. Bondye voye tout fanm sou tè a. Se pou yo renmen yon moun, pou yo ranpli misyon, pou yo fè pitit bay yon moun. Gen fi ki pa ka fè pitit tou, e pa mwen non ki chwazi maladi a. Mwen menm, m pa pral grandi nan kay avèk moun ki pa. Mezanmi, kounya lè m nan kay la, kiyès k ap rele m papa? Kounya akoz ou menm m pa ka papa? Valè timoun ki genyen nan adopte yon timoun. Non cheri, wè cheri, wè jan de moun tankou w, w ap ret kay manman w, w ap lave veso, ou frekan, ou soumoun, non, ou twò frekan anpil. Wè mwen menm m pa nan manman milèt. Èske se sa m di w la? Gad jan nèg soumoun. Wè cheri ou gentan gate sèm la m pa sou ret ankò. Mwen m pa nan manman milèt. Ret lakay ou lave veso, pase twal mouye, fè travay pou manman w. Gad figi mouche a. Haa! Ou wè? Men sa Kimi te di m nan. Vagabon an pa t renmen m vre. Vagabon an pa t renmen m. Paske m di vagabon an m steril. Ou wè l pran nan pyèj la. Paske m di vagabon an m steril. Epi vagabon an frekan l di m manman milèt wi. Mwen menm mara wi. La chyen soumoun. Kimi te gen rezon. Antouka ban m rele lòt la pou m konn kòman sa ap pase. M rele sa yo bay pou midi a. Alo Roody M bezwen w anpil cheri, m bezwen w anpil. M nan The Star lan, m nan The Star lan gon bon ti tan la. Gon bagay serye pou n pale. Wi, vin jwenn mwen. Wi, ou oblije vini paske sa m bezwen di w la li ijan. Fò m di w li, m pa ka kenbe l ankò. Enben ok m ap tann ou. Pa fè m tann anpil non. Ok bebe. Kiyès moun sa? M konn men sa. Ah moun sa pa fouti pa Roody. Bebe. Mon amour. Kòman w ye? Dat m ap tann ou la, m byen. Te fè yon ti flè pou mwen cheri. Sa k fè m renmen w. Ah cheri, mèsi bebe. Kounya cheri, ann kite kantik ann pran priyè. Wi m ap tann ou. Rezon k fè m fè w vin la, jan m te di w li a, yon bagay ijan m gen pou m di w. M ap tande w bebe, m toujou la pou m tande w. Ou p ap fache? Non bebe. Sa m ap di w la grav anpil. M ap tande w bebe. Pwomèt mwen ke ou p ap fache. Bebe, pa la menaj cheri. Ok. Ou konnen, mèkredi an, m t al lopital, m te di w sa. Ok. Doktè a di m konsa m malad. E se grav bebe, se grav. Li di m konsa, m steril, m p ap ka fè pitit. Ou serye cheri? Wi. E ou pa janm di m sa, ou jis kenbe sa pou kò w? M pa t wè kòman pou m te di w sa, paske m pa konn kòman w ta pral reyaji e jèn ti gason w ye pou tande w pa ka fè pitit. Ou pa t ap janm bezwen yon moun ki pa ka fè pitit. Non bebe, ou pa ka kouri di sa konsa ok. Paske ban m di w, ou ka steril, men vrèman vre, mwen renmen w anpil. M pa ka gen pwoblèm avè w dèske w steril cheri. Se vre bebe? Wi bebe. Mwen renmen w anpil. Mwen pa vle pèdi w. Ou enpòtan pou mwen. Ou sur de sa w di a? Wi cheri. E pa sa, e pa ti pwoblèm sa ki ka fè m kite w. Okontrè, sa p ap deranje m pou m adopte yon timoun. Pou nou jis, nou konsidere sa kòm yon fwaye, nou gen yon timoun nou adopte, nou jere sa. Men, e pa paske w steril pou m kite avè w cheri. E mwen m renmen w. Mèsi anpil bebe. M te pè di w sa paske m pa t konn kòman ou ta pral reyaji. Sa montre m ke ou renmen m anpil. Jis, yon mennaj m ye, ou ka toujou pale avè m e m ap toujou konprann ou. E yon mennaj fèt pou sa, ok? M renmen w anpil bebe. Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil bebe. Kounya ban m ba w verite. M pa steril vre non. Ah. Cheri. Se te yon plan pou m te konnen èske w renmen m. Men, Jan de blag sa yo pa fè m twò renmen w tou non. Pa paske m renmen w pou w ap jwe avèk santiman m bebe. Enben, oh, si w t ale, nou t ap kite, paske sa t ap montre m ke ou pa renmen m vre, ou pa renmen m. A di, se kòmsi yon sòt de tès. Wi. Men, an menm tan, bebe, tès la, ou byen fè l, se vre. Men, fò w pa fè sa kòm yon plezi. W ap jwe, w wè la, ou gentan brize kè m, ou gentan fè kè m, waw. Non, sa gentan aji nan mwen. Men cheri, e pa m di w m pa steril vre. Men ok, bebe, m panse ke sa fè m di byen tou, dèske ou pa steril. E m panse ke mwen avè w n ap still ret ansanm. E n ap fonde yon bon fwaye. Sa se si, bebe.